Enfòmasyon, fòmasyon, distraksyon, w ap jwenn yo sou Miche News. 23, bonjou, bonswa tout moun. Nou kontan avèk ou, avèk menm gete a, menm onè respè a, menm disponibilite a 24 sur 24, n ap kenbe w enfòme e sou tout sa ki gen pou wè avèk enfòmasyon aktyalite k ap domine peyi Dayiti. Jodi a la, enben, fòk nou di w lapolis la, nou panse ki te fè flay, enben, lapolis kontinye ap fè kèk bèk la nan moman n ap pale a, enben, genyen Lesly Leconte, yon gwo bandi nan baz 5 segond, sòlda Izo, enben, lapolis fann tèt towo sa a pandan misye ap tante antre nan Vilaj de Dye e se la misye pral kwaze ak lapopo, enben, yo mete bagay nan men Lesly Leconte ki son sòlda vrèman kriyèl nan baz 5 segond, nou pral envite w wè foto endividi sa k t ap bay anpil pwoblèm e jodi a ki n'est plus paske lapolis mòtèlman blese towo a. Genyen tou Mirlande Maniga ki pase yon move moman, move moman anba men yon sitwayen enben ki li menm t ap fè pase fristrasyon l pa rapò ak teyat li wè k ap fèt nan peyi a, yon enben. E konsèy de sekirite ap fèt, jan yo di l la, anben sou kesyon sekirite peyi a, direktè PNH la pa la, Ariel Henry menm tèlman santi bagay la dwòl pou li, misye vire do l ale, Milord Maniga menm se manje l vin manje, anben nan chita pale sa. Medam e mesye nou pral envite w tande sitwayen sa, anben kote misye fini avèk karyè Mirlande Manigat nou konnen ki te poze kandida pou prezidan, enben ki te kite Joseph Michel Martelly pase sou li paske popilasyon an renmen medyokrite. Men jodi a la Mirlande Manigat ki foure tèt li nan kesyon enben bay ACC sa a jan yo rele l la, enben humm Ariel Henry misye pa gen volonte vrèman e pou yo fini avèk kesyon ensekirite a nan peyi a sinon enben e dosye ensekirite a t ap deja pran fen. Dosye ensekirite a t ap deja rezoud medam e mesye paske Ariel Henry misye pa genyen donk volonte pou l fini avèk dosye ensekirite a. Nou wè Frantz Elbé menm k ap tante fè ti kou men tèlman bagay la dwòl e donk nan men Frantz Elbé enben misye oblije donk ap fè wont sèvi kòlè. Enben medam e mesye nou pral envite w gen tout detay nou pral envite w genyen enben tout enfòmasyon konsènan E donk moman sa a ke Mirlande Maniga li menm pase anba men sitwayen sa a ke misye fini avèk Mirlande Maniga e misye joure. Donk nan chita pale sa k t ap fèt nan kesyon HTC medam e mesye live. Humm gen detay nou pral envite w konnen la a n ap tounen. Fò nou kontinye avèk aktyalite an nan kad operasyon nan Vilaj de Dye ebyen lapolis apèn vide medam mesye ebyen yon endividi pou pa di yon bandi la lapolis vide sa la nan kad operasyon Vilaj de Dye evidaman nou pral baw plis detay san konte bon la nou pa menm pèdi tan nou avèk Rosemila peti frè Rosemila petite sè vizal kansele sa nou pral touche sa men odela de sa. Fò nou touche komisè Muscadin une fois de plus nou wè ki dan laktyalite medam mesye vwala an nou deja salye Salomon Salomon nap salye w frè pam kòman nèg ye Salomon an nou deja pati paske la nou konnen ke gen plizyè operasyon lapolis ki tap mennen nou wè popilasyon ta vle dekouraje non nap di w non pa dekouraje paske lapolis kontinye ap frape bandi la medam mesye epi yo apèn sot sòti yon videyo la m panse ki pral remoute moral nou ki pral fè nou plezi e frè pam. Men, jis avan Jimmy, nou antre nan kad ensekirite a, men nou antre nan kad ensekirite global la. Nou wè gen yon teyat, gen yon fim k al moute sou do pèp ayisyen nan Karibe, nan otèl Karibe. Enben, nou kapab di, Jimmy, sou kisa plan sa t al chita? Yo t al chita sou kesyon, e nou kapab pale yon fowòm pou yo t al chita sou kesyon sekirite anndan peyi a. Men nou te kapab di Jimmy kote HCT a ki alatèt li Milan Maniga, san oubliye Laurent Cessy et d'autres encore, enben nan otèl Petro Caribe, nan otèl Caribe, eskiz nan otèl Caribe, kote plizyè, an kapab di plizyè militan pou kapab dirijan politik, yo te pran pa nan kesyon inisyativ sa. Men anpil kesyon t ap poze, men anpil pawòl t ap pale, èske seyans sa t ap fini pou pa gen yon replik ki bay anndan, nou kapab pale sal kote konferans la t ap fèt la, kote Ariel Henry te prezan, Milan Hyppolite Maniga, anpil moun di, olye ke se yon bagay sekirite pou peyi a, se yon kesyon sekirite alimantè, se yon kesyon bagay de nou wè plizyè videyo ap montre Pandan Milan ap manje jèn gason an, li al anpeche Milan manje, se kòmsi Milan te manje l t al manje nan otèl Karibe. Nou wè jèn gason sa, Mèt Jimmy bò kote pa l, ki reyaji nan otèl Karibe, men anpil moun bat bwavo pou li. Nou pral vini talè avèk plis detay Jimmy, kote nou pral pase yon ekstrè videyo kote jèn gason sa pandan nan peryòd poz, pandan Milan ap bwase bouch li, men jèn gason manke trangle Milan nan kesyon manje Jimmy. Men Jimmy nou gon videyo, nou gon foto tou nou pral moutre w. Pandan y ap pale de kesyon fowòm sou sekirite a, èske tip de moun sa yo n ap gade la Jimmy, èske yo kapab ap planifye kesyon sekirite pou moun anndan peyi a? Lè n ap gade tip de moun sa yo, n ap gade yon ekip bann milat, yon ekip bann blan je vèt. Ebyen jodi a, èske tip de moun sa yo Jimmy, ke n ap moutre avèk oditwa, nou k ap pale chanèl moun afè bon TV entènot yo, èske moun sa yo, yo kapab nan planifye plan sekirite? Men jodi a nou ap gade pou sa k gen la. Nou pa bezwen moun k ap vin fè dilatwa. Nou pa bezwen moun k ap vin fè woy woy. Jodi a pran kòb peyi a, al gagote, al manje. Se materyèl lapolis la di l bezwen, se minisyon ke yo bezwen, se ekipman yo bezwen. Chita, pran on ekip bann nèg ki te fè ave yo, ki te di, enben yo koupab, se vòlè yo ye, pandan 35 an, se men peyi a nan sa l ye la, jodi a di w ap fè fowòm sou kesyon sekirite, an nou wè sa yo deja di menm. Se a mèt lepriz, lè nèg yo bezwen leve on lajan sou do peyi a, yo reyini ansanm de òganizasyon, nan de seri de ONG, de seri de òganizasyon entènasyonal la, enben yo reyini ansanm avèk pouvwa a, kote de Asye te gen alatèt li, Milan Hyppolite Maniga, enben jodi a ki al fè yon demagoji k ap kontinye ankò jodi mèkredi 24 a 24 me 2023 an. Men nou pral pèmèt nou gade yon ekstrè videyo, men apre ekstrè videyo a, nou pral vin ak koze pou nou. Wè, se sèl jèn gason sa. Si l ap kritike moun Okap, m ap bat bwavo pou li. Paske m toujou di sa, Ariel la nan Pòtoprens, l ap flannen, epi ou tande tout nèg ap pale Ariel mal, yo la anba bouch Ariel, men ou pa wè yo pa janm fè anyen. Se sèl jèn gason wè brave de kouraj kote anpil lòt òganizasyon te ye. Men m pral pale avè w jodi a nan emisyon Moun Afè Bon TV, paske m toujou di, nan betiz ou li pa gen kache lonbrit, paske si w ap vin pale Ariel mal, ou gen òganizasyon, ou pa ka poze aksyon sa jèn gason sa poze la, ebyen menm yon po gat ou pa gen nan men w pou al nan otèl Karibe, m pa wè a ki enterè w ap vin kritike Ariel ban mwen, paske jodi a la, se aksyon ke nou bezwen, paske nou tande kritik la depi ditantan, n ap tande kritik, men ki pa janm bay rezilta Jimmy. Nou pa pèmèt moun yo gade yon ekstrè videyo avèk jèn gason sa Jimmy, bò kote pa l la, ki vrèman reyaji, ki fè anpil moun plezi, e nou wè sou tout rezo sosyo a, se jèn gason sa y ap pase. Nou kapab di sitwayen sa debake nan rankont HCC a, kote yo t ap, kote nou konnen sou kesyon sekirite, bon, sekirite alimantè, nèg ki pa t janm jwenn manje, ki t al manje nan otèl Karibe, ebyen, ekip abolotyo Grenn 5 te reyini nan otèl Karibe ansanm avèk Ariel Henry. Nou konnen ki endekse, men jodi a kesyon m ap poze ap di, kòman fè on nèg ou konnen Ariel p ap rezoud pwoblèm sekirite, w al chita sou menm tab, menm bò kote Ariel Henry, w al nan fowòm sekirite ou konnen se demagoji. Wè, n ap pran ek videyo a, n ap vin analize talè. Ah, e medam, mesye, jan nou deja di l, ebyen, héros du jour, héros du jour, héros du jour. E san plis tarde, ban nou envite w gade ekstrè an, epi n ap salye Addict e Media. E nou konnen ki te gen eksklizivite videyo sa, n ap salye yo pou bon travay yo. Mesye, kenbe la, kenbe la, paske jodi a la, medya yo, ebyen, se nou menm ki lage de gidon nan kò yo, medam, mesye. Si jounalis yo, si medya yo pa t la, yo t ap di w tout bagay te byen pase. Ebyen la, nou gen imaj, nou gen son, nou pati pou ou, medam, mesye. Vwala, nou pati pou ou la. Nan peyi m, kisa w pa di w pa bezwen kòb? M pa bezwen kòb, m bezwen peyi m fonksyone pou m fonksyone. Se sa m bezwen. M bezwen sa. Mwen pou m manje, m pa gen dwa pou m manje. Sa pase. M pa gen dwa pou m manje mwen menm. Kisa w vin fè la? W bay lèd? Bay lèd. Kisa n ap fè yon bèl bagay? N ap jistifye yon kòb pou peyi a. N ap manje kòb peyi a. Nou pa pwouve nou konpetan ditou nan anyen. Epi silvouplè n ap vin mande m pou m rete anpè. Men nou twò anpè. Peyi a twò pasifik pou nou. Sa pase, se etranje yo ki gen dwa vin pale la. Yo ka pran desizyon pou nou la. Kòman nou montre nou se dirijan? Nou pa alawotè de dimansyon istwa peyi a. Se pou nou rann kont sa. Mesye. E m ta renmen konnen ki finalite bagay sa ka fèt la la. Sa fè la? Yon bagay k ap fèt trè dous. Se voye yo voye w. Yo voye w vin kraze bagay la la. Madan Manigat se yon moun pou respekte. Madan Manigat se yon moun pou respekte. Madan Manigat pa kraze w. Pa met tèt avèk Madan Manigat pa kraze w. Pa met tèt avèk Madan Manigat. Kòlèg, kòlèg, kòlèg. Madan Manigat pa kraze l. La k ap vin mande m pou m rete anpè. Men nou twò anpè, peyi a twò pasifik pou nou. Sa pase, se etranje yo ki gen dwa vin pale la, yo ka pran desizyon pou nou la. Kòman nou montre nou se dirijan? Nou pa alawotè de dimansyon istwa peyi a, se pou nou rann kont sa. Mesye. E m ta renmen konnen ki finalite bagay sa ka fèt la la. Finalite l n'est autre que jistifye lajan n ap fè pou n manje. N'est autre que jistifye lajan n ap fè pou n voye bay pitit nou nan peyi etranje pou y al lekòl, pou yo toujou rete de etènèl dirijan. San ke pitit peyi a pa emèje nan anyen, se sa l ye. Pa gen lòt bagay ankò. M pa gen anyen m vin fè la, pa vin ba moun nan betiz la. An fon presizyon. M an dezakò avèk misye. Okontrè, mwen felisite l. Ou pa bezwen m an dezakò avè m. M an dezakò avè m. Sa k pase? M pa pitit Desalin, men sa k mande m pou m gen respè pou madan Maniga. Èske madan Maniga respekte tèt li? Madame Maniga ne se respecte plus. M pa gen dwa gen respè pou li. Ou respekte moun ki respekte tèt li. Dayè moun sa yo la depi tann dat, yo pa bay rezilta. M pa ka gen respè pou yo paske y ap pale fransè. M ap gen respè pou yo lè yo bay rezilta. Se nòmal. E se pou madan Maniga rekonèt ke li nan betiz. Li nan betiz. Se yon fowòm k ap fèt sou kesyon sekirite. Fowòm k ap fèt sou kesyon sekirite. Yo, ou pa enfòme ke yo boule yon bagay pou lapolis anba a? Ou pa enfòme ke yo t ap eseye fè yon bagay Matisan? Ou pa wè e madanm Maniga avèk gouvèneman an, yo deplase fèt drapo a yon fason pou yo ka fè divèsyon pou anpeche travay la fèt? Yo pa vle pwoblèm nan rezoud, pwoblèm ensekirite a maskari y ap bay moun. Sètadi ke ou pa ka kontinye ap kwè nan moun sa yo. Moun sa yo pa alawotè pou yo rezoud pwoblèm peyi a. E se pèp la, se pèp la avèk, se pèp la ki dwe pran responsablite l e pou pèmèt gon emèjans yon ansanm de lòt moun ki kapab e ki pwòp. Mwen rele Ansiko Jean Baptiste. Ansiko Jean Baptiste. Non l pa la bon. Kisa w pral di m pral ofri m kòb? M pa bezwen kòb, m bezwen peyi fonksyone pou l fonksyone. E sa m bezwen. Men se sa. Mwen m manje, je pa gen dwa manje. Sa pase. M pa gen dwa pou m manje mwen menm. Kisa w vin fè la? Bay lèd? Bay lèd. Kisa n ap fè la menm? Pa yon bèl bagay. N ap jistifye yon kòb pou peyi a. N ap manje kòb peyi a. Nou pa pwouve nou konpetan ditou nan anyen. Epi silvouplè n ap vin mande m pou m rete anpè. Men nou twò anpè. Peyi a twò pasifik pou nou. Sa pase, se etranje yo ki gen dwa vin pale la. Yo ka pran desizyon pou nou la. Kòman nou montre nou se dirijan? Nou pa alawotè de dimansyon istwa peyi a. Se pou nou rann kont sa. E m ta renmen konnen ki finalite bagay sa k ap fèt la la. Finalite l n'est autre que jistifye lajan n ap fè pou n manje. N'est autre que jistifye lajan n ap fè pou n voye bay pitit nou nan peyi etranje. Pou y al lekòl, pou yo toujou rete de etènèl dirijan. San ke pitit peyi a pa emèje nan anyen. Bravo, bravo sitwayen, bravo, bravo, bravo. Epi nou menm de fason ofisyèl nou deklare l ewo di jou. Wi, ebyen se nòmal wi, ewo di jou. Nou espere ke sa ap revòlte, sa ap lòt jenn gason yo va pran konsyans. Paske m konnen anpil fwa nou te vle dekouraje, n ap mande èske gen moun anndan peyi a. Nou di l wi, pa bliye ki san k ap koule nan venn nou. Pa bliye ki san k ap koule nan venn nou. Gen anpil restavèk, men jan nou di l gen moun serye toujou. Salomon, monchè, misye merite anpil bravo. Misye merite anpil bravo, anpil, anpil bravo, frè m. Bon, wè la Jimmy, wè si m t ap pale moun Okap mal, m ap bat bravo pou li, paske m te di sa la. M te di, Ariel pa ka flannen nan figi moun maten midi swa nan Pòtoprens, epi gen de jèn gason la, gen de òganizasyon la, ki pa janm poze yon aksyon. Bon, misye te tande mwen, misye poze yon aksyon. Si mwen m t ap pale moun Okap mal, mwen m ap fèmen bouch mwen devan misye, paske l poze yon aksyon. E ou wè li pa pè danje, malgre Ariel la, malgre Milan nan, malgre nou wè de mèsenè, an di m pa pale de otorite, paske depi 7 jiyè, depi avan 7 jiyè, mèsenè anvayi peyi a pou te asasinen prezidan, depi lè yo fin tiye prezidan, mèsenè tou antre nan peyi a, yo tou pran kontwòl primati, yo tou pran kontwòl espas piblik yo. Sa vle di se de mèsenè, de machann peyi ke misye t al konbat la. Misye pa t al konbat otorite. Se de vwayou, de mèsenè ki toujou ankò la, gen ki nan prizon, gen k ap flannen sou moun nan jiskaprezan. Sa vle di de mèsenè nan afè la, de machann peyi. Kounye a, kounye a, men kesyon m ap, men ki bagay m ap poze la di. Ni m ap pèmèt mwen, sou Jovenel Moïse, chak fwa kont Jovenel ale, nou wè gen de seri de moun k al pètibe prezidan. Gen moun ki pral di m non, sa misye fè a, se yon bagay militan. Men, lè Jovenel Moïse te yon kote, yo konn ap pètibe li, e jodi a jiskaske yo asasine l. Men m pa janm wè moun ap di a, e militan non. Jodi a, kesyon m ap poze tèt mwen, Nelly, fò Nelly vin di mwen, kòman fè l nan Karibe, a si sa pa poze jodi a. Mwen, mwen konsa m dirèk. Fò l vin pale la ban mwen, paske lè w se òganizasyon, ou kont Ariel, la mwen te dwe wè se ou, se ou menm ki te dwe vin bay sa la. Kounye a, Arab, li menm bò kote pa l, kote li te avèk ekip pa l la tou. Paske jodi a, n ap chache Ariel. Ariel se li mwen monte nan Karibe, a monte Karibe, yon liv parèy mwen, yo pa gen bagay nan men w, ou te ka ale ou fè bri jan w vle. M ap poze Rosemond Jean Claude te ye. Gary, se pou se dyaspora. Paske se la yo bezwen nou wi. Se la yo bezwen nou. Se pa vin pale, e, e, oligak, oligak, oligak. Se la yo bezwen nou. Se nan aksyon yo bezwen nou. Voilà, nou chita la, nou pa poze aksyon, epi n ap pale maten, midi e swa, e nou panse pale nan moun ap fè bouch nan lòt medya yo, nou ka met Ariel an dewout. Manti. Pou n konbat Ariel, sa wè jèn gason fè la. Moutre l, e, e, tanpri souple, Billy te la. Te gen entènasyonal la ki te la. E wè misye poze yon aksyon. Poukisa lòt moun yo, jodi a k ap pale ak kritike Ariel la, yo pa ka fè menm jan jèn gason sa? Mwen se la mwen mwen. Kounye a, si n ap fè peyi, si nou di n ap konbat Ariel, sa wè jèn gason fè la, mwen m te konn toujou di nou, kot Ariel ye, m ta wè de twa òganizasyon avèk pankat nan men yo, al pèsye Ariel, met Ariel an dewout. Men si w pa ka fè sa, men m pa wè ki enterè w ap vin di m Ariel se asasen, pou m pa met sa nan men w, bon m te konn sa deja. Bon m konnen gen rapò ki di m, ou se òganizasyon, ki aksyon w ap poze? Popilasyon te ban nou bwa kale deja, ou menm antanke lidè òganizasyon, ou menm antanke pati politik, gen yon aksyon nou dwe poze. Jodi a mwen m ap tann ansanm de estrikti politik sa yo jodi a la, m pral wè sa yo pral vin di m, m pral wè yo tout ap kritike Moïse Jean Charles. Pandan y ap kritike Moïse Jean Charles la, men jodi a la, ki aksyon yo poze vè Ariel Henry ki alèz, k al nan otèl Karibe, mwen m antre, sa yo fè yo annik fouye mwen, yo al gade si m pa gen zam, m antre, m antre, bagay sa yo. M al gade, m al gade anndan pou m wè konbyen moun. Sa vle di, jodi a. Mwen m ap gade yon bagay ki gen ankò, Jimmy. Jodi a m ap gade yon bagay ki fèt, gade de seri de moun, Jimmy. Moute moun yo byen. Moun sa yo di y al chita sou kesyon sekirite yon peyi. Sekirite yon peyi. M wè se de seri de milat, de seri de koze, de seri de etranje e ki ale ki menm pou ki ap pran lapawòl nan non Ayiti. Jiskaske Jimmy m ap tande yon deklarasyon anbasadè fransè a fè, li di